Gen moun, otomatikman yo ka reponn a tout egzijans lavi a ka fè yo, yo konsidere tèt yo kòm yon moun ki reyisi. Lè yo wè tout sa moun ap soufri pou yo, yo menm yo gen tout a dispozisyon yo. Sa konn vin fè moun sa yo jeneralman yo konn santi yo siperyè pa rapò avèk moun sa yo, e sa konn vin fè yo gen yon awogans pa le fè ke yo wè kèt, m pa oblije tcheke moun pou afè m rezoud, okontrè se patnè ki toujou ap tcheke m. Yo konn di mwen m pa bezwen moun nan lavi m, men menm se moun k ap toujou bezwen m. Gen moun tou pafwa ki konn ap vante tèt yo, k ap site non yo byen fò, ke mwen menm le grand entèl, m p ap janm bezwen moun. Ok? A mon avi, m pran lavi m divize l an 3 pati. M ba l yon debi, m met yon entèval, e m ba l yon fen. Nou tout ki vivan nou anndan entèval la. Anndan entèval la nou gen pozisyon ak stati diferan. Men moun ki pa t espere k t ap sot nan yon nivo pou rive nan yon nivo, yo souvan vin gen yon awogans absoli. Anben m fè videyo sa a pou m fè w fè yon ti rekapitilasyon de lavi ou menm ki santi w p ap bezwen moun. Majorite bagay ki enpòtan nan lavi w, tout sa w konkretize, se apati de yon moun. Pou w te vin sou tè sa w te pase nan vant yon moun, s on moun ki te moutre w pale, s on moun ki te moutre w mache, edikasyon w genyen an s on pwofesè, oubyen fòmasyon w genyen e lekòl ou t ale, s on moun ki te peye lekòl la. Pwofesè a ki te ba w la se te yon moun. Menm non a prenon w ap vante a, s on moun ki te chwazi l pou ou. Ki moun ki ka di non a prenon ke yo genyen an yo ki te bay tèt yo l? Ke l bèl ou pa oblije aksepte l. Ou ka toujou fè frekan w atribye yon psedonim a tèt ou. Men tout sa k enpòtan nan lavi yon moun, se moun ki t ap ba li l. Otomatikman w rive sou tè a, premye beny ou s on moun ki te ba ou l. S on moun ki te konn chwazi rad pou ou, s on moun ki te konn abiye w. Men kou w antre anndan entèval la, ou gen monopòl, ou ka achte sa w vle, mak ke w vle oubyen sa w renmen oubyen sa w pi pito. Ou ka toujou santi w p ap bezwen moun. M sèlman vin raple w nan fen entèval la, menm jan w wè lè w te vini an konsa w prale. S on moun k ap ba w dènye beny w ap gen pou w pran nan lavi w. Dènye rad w ap gen pou w mete sou ou a tou, s on moun k ap chwazi l pou ou. Oke? Rete enb. W ap toujou bezwen moun. Tout sa w gen, tout siksè w, rekapitile lavi w, li te derive apati de yon moun. Ou ka fè efò vre, men se paske te gen moun sou wout ou ki fè w rive la. Rete enb.